Lanmou senbolize lajwa, kè kontan. An menm tan, li senbolize tristès, paske gen moun k ap sibi anpil nan lanmou. Gen moun, lanmou arive fè yo pèdi tèt yo, e menm arive fou menm. M envite w vin gade nan pwojè sa, kòman lanmou kapab fè moun fou, e ou menm tou ou va tire de leson kòman ou kapab pwoteje tèt ou. Waw, lanmou se yon bagay ki frajil anpil. Mwen envite w vin gade nan pwojè sa ansanm avè nou. Waw, lanmou fè m fou, lanmou fè m fou. Bonswa Blacom. Talè n a pale de Ebyen ok dakò. Bonswa. Anfòm? M anfòm wi. Kòm toulèjou. E vre? Ya. Bon anfèt, m sot veki yon bagay la ki tèlman fè m mal, se yon bagay grav. Ou gen 2 chwa. Swa ou pran m oubyen ou ret a fanm nan. M pa konn kisa w ap pran menm. Bon, m pa konprann sa w di an la. Ou tande. Se swa ou pran m oubyen ou pran fanm ou an. La ou panse m gen chwa la? Sa fè w pa gen. Ok, si m gen chwa, ki chwa ou panse m te ka fè? M pa konn sa w ap vin enpoze m nan la. Tande, m pa konprann ou. M di w pou w fè yon chwa kounya. Epi, e pa chwa non. Ou konnen m soufri twòp. Ou just bezwen sèl mwen pou pran. M pa nan chwa avè w. Se rapid. Hey! Ou pa di m hey. A fanm ap pale wi. Gade m. Ou vin pou mwen la? Gade m. M pa vin pou ou non. M vin pou yon lòt moun kòm nou plizyè chita la. Imajine w, m kite lakay mwen la, m vin poze m bò zòn mwen la. Èske w panse sa w ap di m nan enterese m? Li pa enterese m. Dabò se sa w enpoze m nan se li menm ki enterese m. Ya, se li pou fè. E pa li ki enterese m, se li pou fè. M pap ka fè l. Ou pap ka fè l? Sorry, m pap ka fè l. Dayè blan, ou wè m pap deplase la pou w pa di m sa w ap di m nan. Men, si w ap deplase la, m ka deplase tou. W ap deplase kibò? Pandan m kanpe la m ap pale ansanm avè w la w ap deplase? M ka deplase. Yo, fè, oy, sa k pase la? M di w kanpe pou w pale avè m, kote w pral la? Kote? Pandan m kanpe la? Bon, w vin pou mwen? M vin pou ou, wa di m pou kiyès m vin. Vin pou m deplase la, ok, bebe m pa vre? E mwen m pa anvi nan diskisyon avèk kèlkeswa moun, sitou ou menm la. Ou wè m se yon lè moun ki ka nan diskisyon a moun tou? M pa anvi wè, m pa anvi madanm mwen vin wè m nan diskisyon avèk kèlkeswa moun. M pa byen renmen l parèt la, Blacko. Ok? Donk se poutèt sa, m pa vle pale plis avè w, donk m ap oblije deplase. Sa k pase l la? Kote l la? M ap pale ansanm avè w, kote w pral la? Kote w pral la? Pa gen dwa deplase? Kote w ap deplase? M pa anvi nan zen avè w. Kanpe m ap pale avè w epi w ap deplase. M pa anvi nan zen avè w e m pa anvi pou madanm mwen vin wè nou la. Bon m di w e li m ta renmen parèt la. M ta byen rekonèt fanm sa tou. Ou pap janm rekonèt li se pou sa. Woy kanpe la. M ap pale avè w kanpe la. W ap tire kou sou mwen? M di w kanpe la w ap fè tantativ pou fè kisa? Tire kou sou ou. Ou janm konnen depi lè. Pase e entansyon sa mwen genyen. Depi lè kisa? Ou janm konnen m tire kou sou fanm? M pa nan pil pawòl sa avè w. M di w sa pou fè deja. Tande, se yon grenn bagay m pa janm fè. Tire kou sou fanm. E m toujou onèt avèk tèt mwen. Ou panse w onèt a tèt ou la? Ya, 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 ya. An tout soufrans sa yo m ap pran pou ou la, ou onèt a tèt ou? Bon, sa se ou ki te vle pran l, cheri. Mwen ki vle pran l. Se ou ki vle pran l. Ah bon. Chè, ban m gode sa. Ou wè gode sa? E granpapa m ki t achte l pou mwen. Oke? Li te kite byen pou ou wi. Li pa t kite anyen pou ou. Mwen t al lakay ou wi. Gade, talè m wè Melissa nan wout. Ou wè Melissa nan wout la? E sa m te vin di w, fè m ap pale anpil. Sa m te vin di w. Bon, manje a. Ay, ban m manje a monchè, lè fin mare moto kot m te wè l la. Fè vit mwen. Ebyen, oke. Ban m di w yon bagay. Lonbrik mwen pa t koupe pou ou. Men se pa mwen sèl kòm gason ki genyen la. Ou konprann? Ebyen oke, ou mèt ale wi. Ou mèt ale, pa gen pwoblèm. Si m pa montre Blackom kiyès ki Sasou an, l ap pase lanmou m nan anba pye. E trè byento fò m montre l kiyès mwen ye. Se kilòt mwen ki desann, jodi a m moute l. Ebyen oke Blackom ou pral wè kiyès ki Sasou. Oh, kòman ou ye? Anfòm. Depi avan yè m ap chèche w, m pa janm wè w non. Oh, poukisa? Ba yo ban m ba ou. Kisa? Mari w oubyen mennaj ou m pa konnen. Eh, mari w ki ban mwen l oubyen mennaj ou m pa konnen. Mari m? Kiyès ladan yo? Verifye w a wè. Panse w ap gen tan. Ebyen, ou gen plizyè, ou mande m kiyès kiyès ladan yo. Anyway. Ok. De tout fason, man, m ta byen renmen gen nimewo w, man. W a ban m nimewo w? Ok, pa gen pwoblèm. Ale. W a rele m. Dakò, m a rele w. M a rele w. Lè m prèske rive lakay la, m a ale. Antoulèka. Oh, sa e pa manman Blackom? Wi, sa w genyen? Jan w di m sa m genyen an, sanble ke ou pa wè pyès. Wi, m pa wè pyès non. Fè m wè pyès non. Sasou, wi. Sasou. M di w e Sasou, ou pa wè pyès. Ebyen, e pa ou k manman Black moun nan vre? Wi. Ou pa sonje demwazèl la konn t ap sòti ansanm avè m nan? Ah bon! Kounya m wè kiyès. Apre sa, kòman w ye menm? M anfòm wi, e ou menm? Mwen byen. Tout bagay anfòm nèt? Wi, sèl bò kote Black fòm, sa pa fin anfòm, konnen. Ou gen pwoblèm ansanm avè l oubyen li fè w yon bagay ke w pa renmen? Jis m pa gen pwoblèm ansanm avè l non, ou konnen. Vye fi l ap fou pou li a. Tandiske ki pa menm sou bò l la menm k ap mache chache a, e li l renmen. Tandiske ou bon timoun ou ye. Yon bèl ti pitit tankou w, e ou pou m ta renmen. Tout sa m di Blackom pou n ansanm avè l, li pa janm vle. Non, li pa t ap janm vle. L ap meprize m, di m de pawòl ki pa fè m byen akoz de fanm sa, menm avè l gen pwoblèm pou li tou. Oh bon e tout tan m nan zen avè l pou vye fi sa wi. M se yon vye fi mwen menm m pa vle wè non. Bon kòman l santi l nan moman sa tandiske ou menm ki manman l ou just ap pale l de moun nan li pa vle tande w li menm nan arive nan diskisyon ansanm avè w kòman. Antoulèka fòk mwen ouvè byen gran pou nenpòt lè w vle w ka vini. Bonswa. Sa w ap fè la madanm? On ti pale m ap fè ansanm avèk Sasou wi, ti dam m di w m renmen pou Blakòm nan, Blakòm pa renmen l epi ala l renmen an. Se vre ou konn fanmi? Wi, pil bann moun jwè sa sa yo ki rete pi wo a. Wi. Ou te renmen ak Blakòm lontan? Non, m p ap di m te gentan fè on bon tan renmen ansanm avè l non. Nou te vin gen yon ti diskisyon tou sa, nou fè on bon tan n pa pale. Apre, lè m vin wè l, m ap pale ansanm avè l, li di m ke l gen yon moun nan vi l, li gen madanm. Anfèt, m pa konn sa pou m fè pou Blakòm still toujou kontinye ansanm avè m jan l te ye. Ban m fè yon ti poze m la pou m ka li, pou m ka li lèt sa. Yala, lèt sa mwen ekri'w la, se pou m te kapab di'w, depi lè m te ansanm avè'w la, mwen pa t santi yon vrè santiman nan kè m pou ou. Se opòtinite ke w t ap ofri m yo ki te enterese m, paske m te twouve m nan yon sitiyasyon ke mwen pa t genyen mwayen ekonomik. Rezon ki fè m ekri w, ou pa bezwen met espwa w sou mwen paske mwen pa Ayiti ankò. Sa l ye? Aah kounya m wè gason se chyen. Ah non. Èske se reve m ap reve oubyen sa m wè a se sa? Nan ka sa m pa ka fè anyen pou li. Paske mwen menm ki marenn Black Rob m tout pale m pale avè l li pa tande. Menm manman l li pa tande. Se fi a l renmen. Li pale de manman an menm. Chak jou se avè l li panse. Manje l se li, bwè l se li. M pa ka fè anyen pou ou non. Toulèka ou wè se yon bon ti pitit. E li tout tan m ap pale w de li la kòm pa wè. Toulèka li pa wè, li pa wete chez m nan, li pa vle ti pitit la, l ap pede rejete l. Se vye a la, li fè konnen li gen madanm li, se bon mwen m bay madanm li genyen. Men li fin kwè nan limena nèt wi la. Bon, antouka, m tande tout sa nou di m. Men Yala mèt fè sa l ap fè, si nèg mwen, si nèg la e pou mwen li ye, m ap jwenn li bak. Kidonk, Yala mèt tou pwofite jwi pase m gentan konnen e pou mwen li ye. Nèg mwen se pou mwen, li ka pran plezi la Yala jan l vle. Men m ap jwenn li bak mwen. Antouka cheri, se pou m priye pou li ye. Bagay m ta byen renmen se wout nan de ti pla men m dakò. Antouka se li ki poko vle. M pa di anyen, m ap tann. Kote se vye fi sa? E sa Black Joe fè m la? Ou wè kounya, m pa nan pitye pou sa k rele gason. Non, m pa nan pitye pou li. Oh! M poko janm sezi konsa. Non, kounya sa k rele gason, bon kounya m pa bezwen sa ditou. Se enterè m m ap defann, se lajan m pral defann kounya. Pa gen pwoblèm Black Joe. An se sa w fè m. E se si, ou wè lè l antre Ayiti, afè pou m pa fè vagabon manje l la, e bliye sa. Wè si, wè si m pa fè l peye sa l fè a konnen m pa rele ya la. Blakòm, mèt pa w! M byen kontan fè ti pale sa ansanm avè w. Kòm e pase m t ap pase m te wè w sou wout la. M byen kontan pwochèn fwa w ap vin lakay mwen n ap fè plis pale, pa vre? Ok, pa gen pwoblèm. M te kontan wè w tou wi. Ebyen ok. M te kontan rekonèt ou Maria. Ok, mèsi ou menm tou. Nan yon lòt fwa. Dakò. Wi ok, n ale. Ok. Bon, jan m ap gade a la, genlè youn nan moun sa yo pa vle a l ap pran. Bon, Black konn pale avè m yon fason. E Black Fefe prèske pale avè m yon menm jan. Yala sa genlè pa bon menm nan tout sans. Antouka, m ap kontinye pèsevere. M konnen m p ap pèdi. Oh! Sa k la Black Fefe? Koze wi men. Ah, m pa wè w menm. Ah, ou m pa wè menm. Mwen te kenbe w menm. Ou konn tchako la menm, w ap brase menm. Ou poste m nan blòk mwen baz. Ou poste w nan, ki mwen k ap brase a menm? Ou pa patwon lari kounye a? Ou genlè m pa, ou genlè panse m pa konn kiyès ou ye? Kiyès mwen ye? Yo men, sa w konnen menm. Patwon menm, m pa wè janm wè l menm nan. Black Home m pa janm wè l menm. Travayè menm, tanbou menm. Menm yon pen m pa ka achte. Yo, pandan w ap pale de Black Home nan menm, misye fè m yon bagay baz. Ok, fake. Fake wi men. M konnen, m konnen, m konnen pen ka fè w depale. Pen ka fè m depale. Oh, m pa konn kiyès ou ye. Depi avè m pa manje yon pen non men. Yo, pandan w ap di sa menm, ban m esplike w yon bagay Black Home fè m baz. Ou konnen misye imilye m poutèt yon fanm menm. Patwon an fout fou damou mesye. M kwaze fanm nan yon kote baz. Epi lè m al di misye sa, misye pa kwè. Ou pa di manzè kaka? Oh! M lave l. Ah monchè, nèg pa monchè, monchè. M lave l. Oh, pa fè sa monchè. M lave l. Pa fè sa. Pa lave l. Bon dènye mo m di l patnè. Li kriye. Ki mo w di l? M di l manman plip plap. Oh, ou konnen mwen menm. Ou pa t ka di l manman avòte pito? M pa t konn sa monchè. E ou k pral ban m mo sa yo menn. Talè wa di l sa. Yo, lè m di. Depi w al lave l menn. Ou pa wè Black Home. Pa okipe w. Fout damou, Black Home damou. Tande baz. Tande m ap pale avè w. Lè m di misye. Ou gen pou, li gen pou l tounen sou do pye m paske m pale pou fanm nan. M wè fanm nan nan geto baz ap bòle nan yon pakèt nèg menn. E nan fanm sa misye al fou. Si m te fanm sa menm mwen t ap netwaye l. M t ap lave l. Ou ka konn manzè wi. Mwen, wè depi m jwenn manzè m ap netwaye l. Yo, m sezi menn. Misye fou wi menn. Misye fou? Wi menn. M ap fè tèt li dwat. M ap fè tèt li dwat. Fanm nan pou m jwenn sèlman. Ou menm. Bon m di w, ou pa kwè nan mwen? Depi patwon grese men w, kijan w pral fè tèt li dwat la? Depi kilè? Patwon pa ret sou mwen ankò monchè. Li pa wè w, li pa ret sou w. Kou l lage yon bagay nan men w, gade w ap bliye tout bagay. M ap bliye tout bagay, mwen menm. M konnen w se yon nèg ki pale anpil. M pale anpil a monchè. Oh, m pa konn kiyès ou ye. Sitwayen m ye monchè. Sitwayen, kounya. Sitizen wi. Kounya w sitwayen. Yon sitizen, ou pa respekte yon sitizen menm. Yo, m sezi, misye imilye m wi baz. Ay pa patwon k ap vini an. E misye li menm. Fanm nan, ay fanm nan. Wi, avèk fanm nan. Ou pa wè bagay. Ou pa wè ki nèg ki. M pral fè w sa w pral fè. M ap kanpe la pou m gade w. Gade pou wè. Rete pou wè. Kanpe anba gwa w. M ap tann ou menm wi.